Gras e pè Bondye beni nou. Kòman nou ye? Jis mwen salye prezans Bondye nan lavi nou. Nou Jimani, nan otèl Taïno, sou fwontyè lan. Jis nou ap travay pou Bondye. Dayè, kote Bondye voye nou, pa genyen baryè la. Kèlkeswa moun ki ouvri pòt pou nou, nou prè jis pou nou kapab fè sa ki nan volonte Bondye. Byen, e nou espere ke ou byen. E si toutfwa ou pa ta santi w nòmal tou, nou kapab mande Bondye jis pou l pran swen ou. Dye se alfa, omega, li se kòmansman an e lafen. Dakò? Rien n'était impossible à celui qui croit. E jis m panse ke Dye li menm, l ap toujou pran swen pitit li. E nou genyen kòm bousòl nou lapawòl, e se sa ki ap ede nou. Ok? La parole de Dieu est une lampe à nos pieds. Ok? Pawòl Bondye se yon lanp pou klere pye nou. Li se yon limyè sou chemen nou. Ok? E kisa sa fè? Sa sa itil? Si toutfwa ou ta genyen lemond antye, e poutan ou pa genyen Kris kòm sovè pèsonèl ou e mèt ou. Nou bay Bondye glwa, nou antre nan lane 2026. E jodi an, nou 14. Ok? Jodi an, nou, eskize, mwen di 14, jodi an nou 8, ok? Nou 8 janvye 2026. 8 janvye 2026. Gen moun ki pa wè jou sa yo, dakò? Gen moun ki pa wè jou sa yo. Men nou menm, Dye fè nou gras, li pwoteje nou, e li fè nou byen, ok? Fanmi nou byen. Se pi gwo gras ke nou te kapab bay Bondye. Nan Jan 14, vèsè 15, Jezikri di, Si vous m'aimez, gardez mes commandements, l'Éternel. Nan Sòm 34, vèsè 20, pawòl Bondye di, Le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Nou toujou di nou sa. Jou malè a, Dye ap kanpe avèk ou. Nou se Pastè Lomy, e m panse ke n ap toujou rete anba koneksyon divin nan.